depatman peyi a, salye pèp ayisyen an pou kouraj yo ak detèminasyon yo, kote pèp ayisyen an ap soufri pou kont yo nan zafè kidnapin ak ensekirite k ap vale teren sou tout laliny, kote ensekirite sa a tounen yon viris ki touche tout kous, tout kouch nan lavi nasyonal la. Pou laprès pale ak televize, kote nou wè jodi a, se malerèz ak malere ki pa manje pwa k ap bay lapire. Se nou yo kidnape, se nou yo boule, se nou yo rache kòm kokoye sèch k ap fè tablèt nan Kwabosal, k ap fè tablèt nan Kwadèboukè, k ap fè tablèt nan Matisan ak Fontamara, k ap fè tablèt nan Latibonit, k ap fè tablèt atravè tout kote ki genyen yon seri de notab ki avèk zam. Nou nan ansanm pati ak òganizasyon pwogresis yo, nou tande jounen jodi a, se Sendomeng k ap fè depòtasyon, k ap tiye, k ap rache, k ap boule pwòp Ayisyen ki al etidye lakay yo. Kote jodi a, yo touye Ayisyen yo nan yon seri de rak, nan yon seri de raje, epi kote yo pran ògàn Ayisyen sa yo, yo voye vann nan yon seri de lòt peyi avèk yon seri de milyonè. Nou menm se pou tout rezon sa yo, jodi a n ap mande Doktè Ariel Henry, ki gen yon responsablite anvè lanasyon ayisyèn, paske jodi a sa k fè nou di Doktè Ariel gen responsablite anvè lanasyon ayisyèn, se paske jodi a gen manifestasyon ki fèt ki di fòk Ariel ale. Gen manifestasyon ki di Ariel pa ka kanpe la. Men kan jodi a gen manifestasyon k ap fèt kont Ariel Henry ki di l pa ka kanpe la, se paske Ariel gen yon responsablite anvè lanasyon. Ebyen nou mande Ariel Henry prese prese reponn avèk bezwen popilasyon sa yo y ap fè depòtasyon pou yo, y ap tiye yo nan rak Sendomeng, pou demen maten pou sa pa pi tris. Jodi a, nou di se rezon sa yo ki fè jodi a nou tande gen yon seri de moun, nou tande yon seri de peyi pou nou pa di yon seri de moun k ap fè depòtasyon. Nou menm nan lansanm de pati ak òganizasyon pwogresis atravè tout 10 depatman peyi a, nou di pran sanksyon oubyen depòtasyon, sa pa fè nou ni cho ni frèt, nou di se zafè zanmi ak zanmi k ap regle. Èske jodi a tout moun pa t konnen Michel Martelly pa t ka prezidan, men l te prezidan konpa? Jodi a tout moun te konnen Laurent Lamothe pa t kapab premye minis. Jodi a tout moun konnen gon seri de depite ak senatè yo mete anba k pa menm konn premye atik nan konstitisyon peyi a. Yo di yo pral lejifere pou pèp ayisyen epi nou menm ayisyen nou dakò. Ebyen jodi a nou menm nan lansanm de pati ak òganizasyon pwogresis, nou di se zafè zanmi ak zanmi k ap regle. Epi nou di pèp ayisyen an trè vijilan, siveye anwo, siveye anba pou n pa pran nan kou, paske dirèk ke w tande y ap pran sanksyon, yo gen de dwa, gen de notab y ap prepare dèyè sa k ap fèt la definitivman ki pou pral kont nou nan yon ti tan k pa twò lwen. Jodi a nou di pèp ayisyen an, kesyon nou ta renmen poze yo, pwoblèm ensekirite k ap vale teren ki fè tout moun pa ka rete sou bout tè papa Desalin nan, nou ta renmen konn kisa k kreye l, popilasyon an, pwen entèwogasyon, fò w ta konprann. Ayiti pa fè zam, jiska mentenan pou laprès pale, ekri de televize, Ayiti gon pwoblèm, gon anbago zam sou li la a. Jodi a nou di se anbasad Kanada, anbasad amerikèn, anbasad Lafrans e konsò ki voye tout manjezon yo la pou pèp ayisyen. Nou menm kisa n ap mande avèk notab ki gen zam nan men yo a? Mwen m p ap rele yo bandi. M pa gen aksè pou m rele yo bandi. Paske si kounye la m pral regle yon bagay Matisan, gon seri de nèg si m pa ka jwenn yo pou m regle bagay la, m p ap regle l. Si m t ap fè yon kwazad, m ap fè yon konferans de près, m p ap ka regle l. Jodi a, moun nou ka rele bandi yo, se moun ki mete zam nan men yon seri de nèg nan katye popilè, ki mete zam nan yon seri de moun pèsonèlman ki gen menm san avèk nou. Ebyen, nou menm nan ansanm dè pati ak òganizasyon pwogresis, se sa k fè nou lage yon lo misyonè atravè tout 10 depatman peyi a k ap fè resansman nan chak katye popilè yo, k ap fè resansman nan chak seksyon kominal yo, k ap fè resansman nan chak depatman avèk komin yo, poutèt lè n ap pale devan laprès, pale ekrit e televize pou n konn sa n ap di. Paske jodi a, Pòtoprens se pa li k peyi a. Se yon peyi ki di, ki gen yon pil peyi ladan, 10 depatman, lè seksyon kominal, lè komin, eksetera, e lè depatman. Jodi a nou pa ka rete, nou menm nou Pòtoprens, n ap gade. Tout pale nou wè, nou menm nan ansanm dè pati ak òganizasyon pwogresis yo atravè tout 10 depatman peyi a, nou wè nou pa pale, se nan resansman nou ye. Se nan espètiz nou ye. Se sipèvizyon n ap fè. Lè nou kanpe devan laprès pale e televize pou n konn sa n ap di. Jodi a nan peyi Dayiti gon sèl nèg ki nan tèt peyi a li rele Doktè Ariel Henry. E Doktè Ariel Henry sa gon redevans anvè 12 milyon 500 mil abitan, li menm, m pa site non l paske li menm li gentan, li gentan la deja. Li fè pati 12 milyon 500 mil abitan. Paske l gen madanm, li gen pitit. Ebyen Doktè Ariel gon redevans anvè tout Ayisyen. Ke Doktè Ariel met grenn nan dèyè l, ke Doktè Ariel met sentiwon nan pantalon l pou l reponn avèk degre popilasyon an. Ebyen jodi a nou di pèp ayisyen an, pwoblèm ensekirite a k ap vale teren an, li gen kesyon pou l reponn, Ayiti pa fè zam, Ayiti gen anbago zam. Kesyon pou nou pèp ayisyen an. Kòm jodi a nou wè, Byen ke n ap pale de pwoblèm zam, ensekirite, nou wè sektè prive a k ap mache nan tout radyo, k ap mande padon. Padon y ap mande nou an, ki padon l ye? Se padon pou mal yo fè nou. Sektè prive a ap mande, nan ap mache mande padon nan yon seri dan yo. Nou pa jeneralize ka non, yon seri de moun nan sektè prive a k ap mache nan tout radyo, k ap mande padon pou mal yo fè nou, etanke pèp ayisyen. Sou plan sekirite. Nou menm nan ansanm dè pati ak òganizasyon pwogresis, nou di se dezameman k pou fèt atravè tout 10 depatman peyi a pou pèp la dan lapè. Epi an menm tan, pou laprès pale ekri e televize, n ap mande CSPN nan pran responsablite l paske l rive nan yon kafou kounye a la pou l pran responsablite l pou pèp la jwenn lapè paske ane 2023 a se batay sou tout lalin pou n dechouke tout sa k ap fè nou mal. Pou pèp ayisyen dechouke tout sa k ap fè li mal paske 2023 p ap gen manman, p ap gen papa, p ap gen sè, p ap gen frè, p ap gen kouzen, p ap gen tantin. Se ratibwazman sou tout sa k ap fè nou mal pou nou gon lòt liberasyon pou pèp. Donk, jodi a.